Nan Matye 14, vèsè 22, a kontinye. Jezikri di pèp la, nou mèt ale. Li di mesye yo, nou mèt pran kannòt la, ale, l ap rete la pou l voye pèp la ale. Antan l ap voye pèp la ale a, mesye yo kòmanse avanse. Jezikri ale, l al lapriyè. Men mesye yo nan kannòt la pou kò yo. Men, yon sèl tanpèt kòmanse pran mesye yo sou kannòt la. L ap bat mesye yo. Mesye yo di pou l detwi mesye yo nan kannòt la. Jezikri pa la. Men lè Jezi Kris wè sa, li kòmanse ap mache sou dlo a. Lè m ap pale w de mache a, pye l pa mouye, paske dlo a konnen kiyès moun li pote. E lè Jezi Kris parèt sou mesye yo, mesye yo pè. Li di, Poukisa nou pè konsa? Poukisa nou pè konsa? Se mwen menm. Pyè di Jezi, Si se ou menm vre, pèmèt mwen vin jwenn ou. Jezi di, Gade, ou mèt vini. Paske se epwouve Jezi Kris ap epwouve yo. Pa ka kretyen, fò w epwouve lafwa w lè w priye pou yon bagay, se pou bagay la fèt. Amèn. Epi menm moman an, Jezi di Pyè, Vini. Epi Pyè kòmanse ap mache vin jwenn Jezi sou dlo a. Pyè ap mache, mache, mache. Epoutan, Pyè kòmanse pè lè l wè vag lanmè sa a move konsa. Paske pa bliye se lòm li ye. Epi mèt lavi a kanpe, anyen pa ebranle l. Men Pyè li menm, li kòmanse ap koule, li di, Mèt, sove m! E Jezi Kris pran Pyè, li leve l, li di, Poukisa w pa fin kenbe lafwa w nèt? E w? Li pran Pyè, l antre l avè l nan kannòt la. Jodi a, nou bezwen òm de Dye pou kanpe pou pèp la. Ou wè chak bagay k ap pase leta pa di anyen, wi, yo gen tout dwa yo pou pa di anyen. Pèsòn pa janm di anyen, wi. Kounye a la se yon sèl moun ki pou pale, sèl Bondye sèl pou pale. Nou eseye tout bagay, men kounye a nou nan 7 tèt. Ebyen kounye a la, eseye Bondye tou.